Fwa sa nou gen chans pou nou pale avèk yon bèl demwazèl, yon sipòtè, m kapab di l konsa. Salut. M kapab di l konsa. Bonswa Prince Valmé. Lens. Lens Valmé, sorry. Wi, m se yon sipòtè epi m se Mel Makeup. Tout moun konnen m sou non sa paske m se Mel Makeup. M se atis makeup Fednaelle François. Donk m vin sipòte aktris mwen paske se pa m, m ka di sa konsa. Ok, èske ou, m kapab di, pami moun ki te konn al gade pwojè a, ou pa, ki gentan achte, ki te gen chans achte pwojè a pou gade l, ou pa t moun sa, jodi a la ou pral enjoy, ou pral byen pase nan final la? Of course, m vin la pa paske m pa gade l deja, m vin la paske se aktris mwen, m sipoze la, m santi fòk prezans mwen la epi m fè. Waw, lanmou se love, love se lanmou. E kisa ou menm ou atann, malgre ou te gentan gade pwojè a, kisa ou atann de moun ki vin la, èske ou panse yo pral satisfè pa rapò avèk sa ou menm ou te gade deja? Of course, yes, y ap satisfè. E kisa, ki mesaj ou genyen pou staff la? Mesaj mwen pou yo se ke pou yo focus e kontinye travay la, paske la yo pa vle di ke yo fini, se vre yo fè yon bèl siksè, men sa pa vle di ke yo atenn objektif la. M ap mande pou yo kontinye travay, pa kanpe nan wout epi m panse tout bagay ap fini pa reyalize. Merci beaucoup Mel Makeup, e nou kontan pou nou te fè ti pale avè w. Mel Makeup di nou kontinye, so malgre nou fè sa, pa kanpe la. Merci beaucoup.